Kisa nou regle? Kisa nou fè de bon? Kijan nou ye? Kijan nou santi nou jodi a? M swete ke nou tout nou byen. M swete ke nou te pase yon bòn semèn. M swete ke tout bagay byen lakay nou. Nan videyo jodi a, nou pral fè manje. Donk m pral fè yon ragou pye bèf ansanm avèk pen fè mezon. Pi se sa, ann gade ansanm avè m. Epi se sa nou pral fè jodi a nan videyo a. Vin fè yon ti manje ansanm avè m. Jan nou ka wè a, m ap kòmanse pa netwaye pye bèf yo. M ap grate yo pou m kapab byen netwaye yo. Aprè sa, mwen prale netwaye chak mòso ansanm avèk sitwon. M ap jis fè menm bagay la pou chak mòso yo. Aprè sa, mwen prale lave yo ansanm avèk dlo frèt. M p ap itilize dlo cho pou yo pa rèd. La nou gen tout sa m prale itilize pou m kapab marinen vyann nan. M genyen epis blende avèk epis sèch. Epi m ap prale mete yon ti tomat, zonyon, pèsi, ji sitwon pou m kapab marinen li. Ou kapab itilize epis ke w vle, si w vle mete lòt bagay ladan l, men mwen menm se sa ke mwen ape itilize, se sa. Ok, jan nou ka wè la, l difisil pou m anrejistre ak on men. Men mwen te fin ouvri krab la, mwen netwaye yo, epi mwen lave li avèk sitwon, epi mwen rense yo. Pi se sa, aprè sa, mwen marinen li tou, mwen mete epis ladan yo. Mwen itilize epis blende avèk ji sitwon, epis sèch tou. Epi mwen kite li marinen pou mwen kapab mete nan, pou m te kapab mete nan ragou a. Ok, kounye a m prale prepare legim mwen yo pou mwen rajoute nan ragou an. M ap rajoute pòmdetè, kawòt, piman dous ansanm avèk zonyon. Pi si w vle rajoute lòt bagay, ou kapab fè sa tou. Men mwen menm, se jis sa m prale mete ladan. Lè vyann nan prèske fin kuit, mwen ajoute pòmdetè ansanm avèk kawòt lan. M kite yo pran, m ba yo koulè, epi mwen pral kite yo kuit. Lè legim yo fin kuit, mwen prale ajoute dlo nan ragou an, epi mwen prale ajoute krab lan ladan. Mwen mete yon ti dlo, epi mwen ajoute krab lan epi mwen kouvri li pou yon ti tan pou li kapab fin kuit. Aprè sa, mwen mete piman dous ansanm avèk zonyon. Mwen jis kouvri li, mwen brase li, pi mwen kouvri li, pi se tou. Sa se tout sa m pral bezwen pou nou fè pen an. 2 kòp dlo. Dlo an m chofe l nan mikwo-ond pou 2 minit. La mwen genyen on demi kòp sik. M gen on ka kòp lwil. M gen on sachè levure. M pral bezwen on ti sèl ansanm avèk farin. Ok. Donk sa se bagay pou m kapab mezire mezi m pral bezwen an. M ap mete mezi yo pou nou. Pi se sa m pral bezwen, bòl pou m kapab melanje bagay yo. Donk swiv ansanm avè m. An tou premye lye, m ap kòmanse pa pran on kiyè nan tas sik ke m te genyen an, ke mwen prale melanje ansanm avèk 2 tas dlo an, epi n ap byen fonn sik lan nan dlo an. M ap raple nou ke 2 tas dlo an, li se yon dlo tyèd, ok? Fòk dlo an tyèd. Pa dlo bouyi, men dlo tyèd. Aprè sa, n ap pran sachè levure lan. Nou bezwen on sachè edmi. Donk, n ap prale ajoute li nan dlo an. Se on sachè edmi ke nou bezwen. Ke m ap pran on lòt demi sachè pou mwen ajoute nan dlo an. Ke mwen prale ajoute epi m ap prale byen melanje l. Epi mwen pral kite l poze pou li vin tounen, pou li vin monte. N ap kite l poze pou 5 minit. Epi pou l kapab monte, tounen kòm on kim. Jan nou ka wè a, l ap pral monte pou pandan 5 minit pou l fè kòm on kim. Epi la kounye a mwen prale ajoute tout rès bagay yo. Mwen ajoute rès sik lan. Mwen pral ajoute lwil lan. Epi m pral ajoute sèl lan nan melanj lan. Epi mwen prale byen melanje l. Epi aprè, mwen prale kòmanse ajoute farin nan on tas alafwa. M ap raple nou ke nou bezwen ant 5 a 6 tas farin. Epi n ap ajoute yo on tas alafwa. Men si nou wè ke pat la kòmanse twò di, nou pa oblije ajoute tout 5 tas oubyen 6 tas farin nan. Fòk pat la li yon ti jan mou, ke ou kapab byen manipile l, fòk li pa twò di tou. Ou prale ansanm avèk zye ou, sa depan de kòman ou wè pat lan, epi w ap ajoute farin au fur et à mesure. Nou pral kontinye melanje farin nan pandan 7 minit, jan nou wè m ap fè an. Aprè sa, nou prale mete l nan, n ap prale mete l nan yon bòl, konsa, epi kouvri li avèk yon twal ki imid pandan 1 èdtan pou li kapab double de size, an size, ok? Nou pral wè, nou pral montre nou konsa, li double. N ap jis rantre pwen nou ladann pou nou kapab retire van ladann. Aprè sa, n ap prale jis rekòmanse byen melanje l pandan 1 minit. Epi, se sa, n ap prepare moul nou pou mete lwil nan moul nou tou, moul ke nou ap pral kuit pen an tou. Asire nou ke nou prepare l epi mete lwil, avèk lwil prepare moul nou, ok, pou nou kapab kuit li. La mwen koupe pat lan an 2 mòso, paske mwen pral fè 2 bagay diferan, m ap itilize l pou m fè 2 bagay diferan. La jan nou ka wè a, mwen bay pen an fòm, mwen, an premye pati, mwen ba li fòm pen ke mwen bezwen fè a, ok. Mwen itilize yon moul pou m kapab fè premye pen an, epi mwen kouvri l ankò ansanm avèk yon twal ki imid, epi mwen pral kite li kouch chita pandan 30 minit pou l kapab redouble ankò avan ke m kuit li. Lòt pou pati an, mwen deside fè de ti pen an boul ansanm avèk yo, e m kouvri l tou pou yon 30 minit. Epi la m te anvi manje yon desè, e ti desè sa ke m pral fè a, se yon ti woulo pòm kanèl li ye. Mwen jis mete yon ti bè, yon ti sik bren ansanm avèk kanèl sou li, epi m rache kèk tranch pòm ke mwen pral rache mete sou li, epi mwen prale woule li, epi nou pral wè kijan m pral woule l, epi mwen pral mete li kuit tou ansanm avèk pen an, epi sa fè m yon ti desè ke m te anvi manje, sa fè lontan m te anvi manje l, epi m te tou pwofite fè sa pandan m te gen pat lan tou. Se yon ti desè byen fasil, epi vrèman gou. Si nou vle eseye l tou, se yon bagay ke nou ka fè. Kòm m te gen pat la, m pwofite, m fè 3 bagay ansanm avè l. M te fè boul pen an, m fè desè sa, epi m fè yon pen ansanm avè l. Mwen pral montre nou o final ak kisa yo sanble. Mèsi tout moun ki te gade videyo a. Na wè pou yon lòt videyo. Bye guys!